Pou ap vin di konsa m se fo kretyen paske m mete cheve, m mete plim je, ok. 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 My hair back and forth, I whip my hair back and forth. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kokot, ti kokot nou renmen anpil la, and ti kokot ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a, ojodwi, m pa konnen se ojodi, ojodi, ou ojodwi. M pa konnen guys, but nou konnen dimanch se fèt papa. So, oh, mwen pral achte yon kado pou papa mwen. Lòt jou mwen te al lakay li a, li te di mwen konsa, li fèk achte yon gwo kabann. Papa m vin twò eklere pou mwen. Papa m vin twò eklere. Papa m al achte yon king size kabann. So, li di mwen konsa, li pa gen dra pou l mete sou kabann nan, ok? So, mwen panse si m ta al achte yon gwo lenn pou li, avèk tout fouwo matla, tout dra, tout fouwo matla, tout dra, m panse sa ta bon anpil. And mwen gentan achte kado mari m nan, mwen te order kado mari m nan pou li. Ban m di nou sa m achte pou li. E vre lele, sa nou panse? No. Ok, si nou vle wè sa m achte pou mari m, fè m konnen. Nan jou papa m a rekòde pou nou. But yeah, so, sa nou pral fè la, nou prale nan store a avè mwen pou nou al achte kado a pou papa m. Yeah, nou prale nan Citi Trends anvan. Si m pa jwenn li nan Citi Trends, nou prale nan Walmart. Papa m se yon moun, li pito ba li lajan ke kado. But sa k fè m ap ba li kado paske li te gentan di m konsa li pa gen dra pou l mete sou kabann li. So, e sa k fè m pral achte dra pou li. But si se yon lòt lè, m t ap pito ba l lajan pito, paske ou ka wè m ka al achte dra pou li, li di m konsa pito m te ba l lajan. Pito m te ba l lajan pito. So yeah, nou prale avè mwen pou n ale achte dra. Ou kwè m pa ka ale nan Chick-fil-A? Oh no. Oy, m pa konnen sa m ap fè la non. Paske Juju te di m pou m achte Chick-fil-A pou li. Ah, genlè m ap retounen. Ah, nou pral nan Chick-fil-A, nou prale nan Chick-fil-A. Paske Juju te di m konsa pou m al achte Chick-fil-A pou li. M te ba li yon ti kòb, li ban m kòb la ankò, se Chick-fil-A li bezwen. So, m pral achte Chick-fil-A pou Juju. Apre, nou prale achte kado avè mwen. M gen yon peti jou mwen pa fè yon ti vlog pou nou. So, jodi a mwen vini avèk yon vlog pou Team Kokot. Pou tout moun ki renmen Team Kokot. Woy, kamera a cho anpil, guys. Mwen pè pou kamera pa explode. So, I don't know. Kamera cho anpil paske m te kite li nan machin mwen manyen la. Paske li cho. Ouh, ouh. M pè, wi. M pè, m pè. Yeah, so nou prale achte avè mwen, guys. Bon, montre nou ki kote m ye. Nou wè m kanpe nan liy. Nan liy Chick-fil-A. Chick-fil-A, liy ni toujou long pase sa m pa konnen. Paske moun yo renmen manje Chick-fil-A. Yeah, so m pral achte Chick-fil-A pou Jojo. And then apre nou prale avè mwen pou n al achte kado avè m pou papa m. Yes, guys. M gen yon lontan depi m pa fè ti vlog. Oh, m gen yon rim avè m, rim la ap domine mwen anpil. M kanpe nan liy. Ke m gade sa m ta order pou li. M ap gade si m pa gen koupon. M ap gade si m pa gen koupon Chick-fil-A. Paske m toujou achte Chick-fil-A. So gen de lè m konn gen koupon. Gen de lè pa menm peye m bezwen pou m peye pou manje a. Yo ban m manje a gratis. Paske lè w achte twòp, yo ba w yon bagay ki rele koupon, rewards. So m ap gade pou m wè si m pa genyen. Kisa m ka achte la? M gen 311, sa m ta achte? My rewards. Points redeem. Kisa m ka redeem la? M ka achte fries. No. Yeah, m pa konnen sa m pral achte la. Ok. M gentan konnen l ap di konsa, oh, pa t ka ban m kòb la pito, m pa bezwen kado. Konsa papa m ye. Li pa bezwen kado non. Kado, li pito ou ba l kòb la pito, tan pou al achte kado pou li, pou fè kè l kontan. Li pito ba l lajan pou l fè sa l vle avè li. Pa mari m nan, m te gentan order pa mari m nan. Lè m fini, m poko deside kisa m ap achte pou papa mari m. But mwen still ap panse, m pa konnen si m ka ba l kòb la, paske m pa twò konnen sa pou m achte pou li. M prale nan store a, si m wè kèk bèl mayo, m ap achte kèk bèl mayo pou li. But m poko konnen sa m ap achte pou li. Yeah. M wè si m ka retire jacket la sou mwen. M pran ti break. Retire jacket. Yeah, Team Cocotte. Yesterday mwen mete yon bagay sou Facebook community. Ok, bon m di nou yon bagay, guys. E pa zen m ap fè, m pa sou zen, like, m se yon moun, m pa renmen moun anmède m ditou. M pa renmen moun anmède m ditou, like, chak tan m mete yon ti foto pou Team Cocotte ki renmen mwen, moun yo vini nan dèyè mwen, Satan yo ap atake m. Tout kote m vire, Satan ap atake m. M pa nan joure moun, but gen de bagay, like, m se yon moun, jan m di a, mwen konnen tèt mwen. Pa gen moun ki pral fè m yon moun mwen pa ye, ok? Lè ou chita w ap fè pale anpil sou bagay mwen, ban m di w, l ap antre nan zòrèy sa, l ap soti nan sa. L ap antre nan zòrèy sa, l ap soti nan sa. M pa yon moun, m pa renmen moun di m sa m fè, paske m granmoun, ok? Depi m pa fè yon bagay ki mal, depi m konnen m ap viv dwat a Bondye, m pa bezwen pyès moun di m kisa pou m fè, ok? So, e sa k fè mwen mete sa, e pa nan zen m ye avèk moun, but, like, depi ou chita la wè w ap anmède m, w ap di menm bagay, menm bagay, menm bagay, menm bagay, menm bagay, menm bagay, m pa okipe w. So, sa vle di ke pou sispann, because mwen pa care, mwen pa care, ok? Pou sispann, sispann anmède m, sispann annwiye m, sispann peste m, ok? Like, kite m an repo, ok? Pran mwen, renmen mwen, pran m jan m ye a, ou kite m an repo, ok? Take me as I am, or leave me alone, or don't have nothing at all, ok? So, m pa nan zen avè nou, guys, and e pa kè m kè non, but m se yon moun pa renmen moun anmède m, e m se yon moun, like, mwen di tout sa ki nan tèt mwen, like, I speak my mind. Tout moun ki konnen m, yo konnen de sa de mwen. M se yon moun, sa m ap di a, se li m ap di. M p ap joure moun, but m ap ba w verite a kanmenm. M ap ba w verite a kanmenm. Nou mèt joure m, m ap ba w verite a. M ap bay verite a. Pou w ap vin konsa, m prale nan lanfè. Pou w ap vin konsa, m se fo kretyen paske m mete cheve, m mete plim je. Ok. Ok. Ok, ok, rele m madanm plim je a. Rele m madanm plim je a, ok? I whip my hair back and forth, I whip my hair. I whip my hair back and forth, I whip my hair back and forth. Depi se pa prete m prete lajan, ok? I whip my hair back and forth. So, kite m an repo m, ok? Yeah, but Team Cocotte, m pa nan zen. Ou konnen m pa nan zen. M pa nan zen avèk pyès moun, but kite m an repo, ok? Ok. Ok. Yeah, kite m an repo. So, se sa k fè m te mete sa. E pa nan zen m nan zen avèk moun. But, yeah. M gen yon ti bagay espesyal pou mari mwen. M achte yon bèl bagay pou li. Li gen pou l vini demen. M ap ba li li dimanch. M gen yon bon ti plan pou li. M toujou fè yon bèl ti bagay pou li chak fèt papa. Pou l wè jan mwen renmen l, jan m apresye l, tout bagay sa yo nèt. So, m ka fè videyo pou nou moutre nou. Like, si Bondye vle. Yeah, m ka fè videyo pou nou, guys, si Bondye vle, ok? Yeah. And, oh my God, Team Cocotte. Oh, Team Cocotte gen lè lage m, Team Cocotte. Pou nou preske rive a 12 000, m pa kache di, like, mwa sa, m pa fè travay jan pou m te konn fè travay la. M fè yon ti lezi pou m fè videyo tout bagay sa yo. But e pa lezi non, paske nou konnen m di nou m ap travay sou biznis la. But, biznis la pa mache, guys. But, Team Cocotte, bagay yo pa mache. Nou te dwe rive lwen deja, guys. Fè m rive avè 12 000, ok, anvan mwa fini. E m pa kache di nou, mwa jiyè a, m ap travay di. Si m ka lage videyo chak jou, m ap lage videyo chak jou. Paske mwen vle travay di pou chanèl mwen an grandi, ok, pou l kontinye grandi. Paske li te kòmanse grandi a kous. So pou l kontinye grandi, ok. Nan liy nan la, m pral pran manje a pou Juju, and then nou prale pou n al achte bagay la pou papa m. Nou wè m koupe cheve a. Hou, m koupe cheve a, guys, paske m di nou Florida gon chalè ladan. Depi w soti anndan kay la, solèy la fout ou kèk kalòt. Solèy la di w konsa. Solèy la ba w kèk kalòt. Li di w konsa, antre bak, antre bak andedan kay la. Yeah, so e sa k fè m koupe cheve a, paske cheve a te twò long. But yeah, nou prale nan Citi Trends. Mwen swete mwen jwenn li nan Citi Trends paske Citi Trends gen bon ti pri. M achte rad nan Citi Trends tou. Rad timoun yo se nan Citi Trends mwen achte yo. Tout bagay sa yo, so m ta swete ke mwen jwenn li la. M pral peye, fè yon ti tann mwen. Hello, Marie. Yes. It'll be $7.58. Spicy chicken sandwich meal with a Hi-C. Yes. How's your day going so far? Good, you? I just started, like, literally. Oh, really? Just started. Oh, I finished. I'm covering somebody shift today because she had to leave at 1. So she was finding people to try to cover her shift. And I was like, well, I work 3 to 5 today. Originally supposed to work 3 to 9. But I couldn't work the 5 to 9 because that's church rehearsal. So Oh, okay. Church rehearsal, so I'm like, okay, I'll cover your 1 to 3. Oh, okay. Work my 4 hours, so yeah. Yeah, I work 4 hours today too. I'm actually going home. Weird. Yeah, right, thank you. Albert? Maria? Marie. Okay. Thank you. You're welcome. Have a nice day. You too, okay? Okay. Oh my God, you got those done quick. Okay, okay guys, mwen fin pran manje a, so nou prale nan Citi Trends. M ta swete nou jwenn li nan Citi Trends. 'Cause nou konnen m cheap, guys. Ok, menm si nou wè m vle, like, mwen toujou kite tèt mwen fre, m se yon fanm ki vrèman cheap, e pa pou tout bagay. Gen de ti bagay, si m konnen m ka jwenn li yon kote pi cheap, m al kote pi cheap la, but m pa ka di mwen cheap. M pa cheap. Lè m bezwen bagay la, m ba lajan pou li. I whip my hair back and forth, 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 I whip my hair. I whip my hair back and forth. No matter if you're long, short, do it with your hair. No matter if you're long, short, do it with your hair, your hair, your hair. M pa kwè si m gen batri non, guys. Guys, m pa konnen si m gen batri, m pa konnen si pou m rete nan kamera. But mwen te vle mande nou yon bagay, guys. M gen pe machandiz k ap vini semèn nan, semèn k ap vini an. Di m si nou vle m fè videyo pou montre nou kèk machandiz anvan mwen ouvè sit la. Mwen gentan fè sit la. Mwen gentan fè sit la, sa k fè m poko ouvè sit la, e paske m poko jwenn tout machandiz mwen, ok? Lè m jwenn tout machandiz mwen pou m mete tout sou sit la, and then m ap ouvè sit la, ok? Kounye a, mwen mete sit la private. Lè mwen mete li public, nou tout ka al ladan li pou nou achte. And di mwen konsa, mwen ta vle anvan lòt mwa fini pou m gen tout bagay sou sit la. Pou tout bagay gentan fèt pou nou ka achte, paske gen anpil moun ki gentan mande m achte. Team Kokòt pa jwe non! Team Kokòt pa jwe, gen anpil moun ki gentan mande m ap achte, achte cheve, achte valiz, tout bagay sa yo nèt. So di mwen, and then mwen kwè m ap fè launch la sou live avè nou, pou m sou live avè nou, pou n ap pale, pou n ap dyaloge, and then ap pran ti tan pou m di nou, hey, sit la ouvè, al achte, al achte. So di m si nou vle mwen fè li konsa pou nou pataje nan tout bagay m ap fè, 'cause nou konnen mwen renmen nou anpil, Team Kokòt, nou ban mwen an pakèt lanmou, nou ban mwen an pakèt lanmou, nou ban mwen an pakèt love. So, mwen pa kè pou m pataje bagay avè nou, paske se nou menm ki fè mwen la, ok? Se nou menm ki fè m rive prèske a 12 000, and konnen Bondye n ap grandi kanmenm, menm si nou pran yon ti pousad, n ap kontinye kanmenm. So, ok guys, kounye a nou prale nan Citi Trends. M ta swete m jwenn sa m bezwen nan Citi Trends. Si m pa jwenn ni, m ka ale nan Walmart, ok? Ou si m pa jwenn ni tou, m ka just ba papa m kòb la, ok? Paske li ka koute m 60 dola pou m achte dra len nan pou li. M ka mete 60 dola nan anvlòp mwen ba li, m konnen papa m ap, li ka menm pi kontan menm. Li ka menm pi kontan menm. So yeah, si m pa jwenn li, m ap mete kòb la nan anvlòp mwen ba li. But nou prale kanmenm. Fè m konnen Team Kokòt. Fè m konnen. Wi. M pa konnen si se vre, m santi lè m fè chou, chou a fè m parèt tankou yon timoun. Li fè figi m parèt tankou yon timoun. Se sa mwen panse, di m se vre, di m si se manti. Di m si se nan tèt mwen tout sa ye. But yeah. Ok guys, you know what, m prale, m pa vle pou kamera mouri sou mwen, m prale, m ap retounen back avè nou lè mwen rive nan Citi Trends, ok, cause on sèl batri a m gen, m pa vle pou kamera fini pou m pa fè ti vlog la pou nou, paske mwen te gentan di nou m ap fè ti vlog la jodi a pou nou, so m ap fèmen kamera kounye a, n ap retounen back lè nou rive nan Citi Trends, ok? Stay tuned. Ok guys, so nou rive, ban m montre nou ki kote nou ye. Ok, so, ann ale pou n al gade kisa yo genyen, ok? M konnen, wi, m tired man. Soti sèlman m soti nan machin nan, m santi m pral endispoze. Tandiske solèy la pa nan jwèt. M nan pati, sa se pati ki gen lenn yo. So, nou pral chache yon lenn pou papa m. Pou mwen. 6 piece king. But sa pa vin a dra, non? Koupe. Ok, men youn. Wè, sa se yon king li ye, but li pa vin a dra. M bezwen pou l vin a dra tou, so n ap gade toujou. Ok, men mwen, nou wè mwen, men store a, yo gen pakèt bagay. Bèl bagay. Ban m gade, ok? M ap fè yon ti gade, and then m ap retounen back avè nou. Wè. Bèl bagay nèt. So, ban m wè sa m ka jwenn. Tout sa yo se menm bagay, yo pa gen dra ladan yo. Sa bèl wi, ou kwè l gen dra. 8 piece queen. Sa se queen li ye. Ok, ban m wè si m jwenn yon lòt. King. Ooh, m jwenn youn, m jwenn youn. Ok. Ok, sa se king li ye. Li vini avè tout bagay. Yeah, genlè m ap achte sa pou papa m. Ok. Li vini avè tout bagay, li vini a dra, li vini a sak zòrye. Ki lòt bagay ankò li vini? Ban m wè. M kwè m ka pase pote l ba li. Ban m chache pou m wè si m jwenn yon lòt ki pi bèl. Si m pa jwenn yon lòt ki pi bèl, n ap pran sa, ok? And then, yeah, pou nou ale. Plis lòt bò a, ann al gade si nou ka jwenn youn ki pi bèl. Si nou jwenn youn ki pi bèl, n ap pran li. Ki size sa ye? King. Ban m wè si yo gen lòt king. Sa bèl wi. But m pa kwè l 8 piece. Oh, m kwè m pa ta pran sa pito. Oh, sa vin ak tout bagay. Let me see. Li vin avè, sa l make one comforter, two pillow. Ok. Ok, gen sa yo bèl wi. Ok, m poko konnen kisa pou m pran non, but mwen jwenn 2. M wè sa pi bèl, but koulè sa pi bon pou gason. But, ok guys, so mwen jwenn 2. M gentan nou moutre 2 mwen jwenn nan. M poko konnen nan kisa m ap pran, nan 2 yo kisa m ap pran. But nou wè toulede bèl. Mwen jwenn yon lòt, sa bèl tou, but sa pa gen dra, li just gen fouro matla. Sa se yon 7 piece, m moutre nou. 7 piece king size. Se size papa kabann papa m nan. But m kwè mwen prale avè sa pito, paske sa se 8 piece li ye, yo menm pri. So m kwè m pral a sa pito. A tout mwen pi renmen sa, but m kwè m ap pran lòt la pito. Ok, so ann nou fini pou n al peye, pou n al lakay, ok? Oh, sa bèl, m ap achte sa. Ki size? 3X. Sa twò gwo. Gade yon tonton bagay. Ki size sa ye? 2X. M jwenn de bèl bagay, ba yo twò gwo. One size. M renmen sa wi. M ka achte l pou m dòmi. Sa nou panse pou m dòmi? Menm si l sanble yon ti bagay granmoun. But li pa chè, so m ka achte l. Ok guys, mwen pran de sa yo, rad dòmi yo. Menm si yo sanble a rad ti granmoun, yo pa chè. So, mwen pran de sa yo. Sa nou panse, nou wè yo bèl? No, m pa bezwen extra large, sa twò gwo. M bezwen ti bagay pou m kale dada m. M ta ale pou m pran extra large, extra large la twò parèt twò gwo. M bezwen ti bagay ki sere m, ki ap sere ti dèdè m. Se sere ti dèyè m pou mari m. So, ban m chache yon laj. Ban m montre nou. Ah, mizè m ap pase la, wi. Men li. Large. Bèl ti bagay. Ti bagay kale kò. Ok guys, mwen fini, m resi pral lakay mwen. M achte yon ti ice cream. Yon ti krèm. Thank you. Ok. Kado a pou papa m. Sa nou wè m te mete a, li menm te achte. M pa kache di nou, m te chanje lide pou m al pran lòt la. Gon madanm ki gentan pase, li pase pran li. Lè m ale m wè madanm nan, lè m ale pou m al pran bagay la, lè m gade m wè yon madanm gentan pral peye. So m kenbe sa k gen nan men m nan paske lòt la pa t gen dra, but sa m pran pou papa m nan li gen dra, li gen sak zòrye, li gen gwo fouro matla avèk ti zòrye yo ladan li. So m swete li renmen li, m konnen l ap renmen li. But m p ap pote l ba li jodi a, m ap tann dimanch pou m ba li li dimanch. Lòt mwa m ap bat pou m lage yon videyo chak jou. Paske mwa sa, m pa lage videyo jan m te konn lage a. M pa kache di nou chanèl la fè yon ti pousad, fè yon ti al dèyè. But sa pa deranje mwen. Paske m konnen l ap grandi kanmenm. Ak Jezi tout bagay gentan byen. Deja byen. Tout bagay deja byen. Tout bagay deja byen. Tout bagay deja byen. Ti mizik sa m renmen l anpil. M ap mete atis ki chanje mizik la, ki chante mizik sa nan comment la. ke yo ta renmen mete fen avèk lavi w. Yo met kou devan pòt ou, men lè ou soti ou wè l ap fè lapli. Hey, pase w ap byen pase. Yeah, yo tout gentan fache. Yeah, se zanmi w yo ye. Se yo menm menm nan k ap planifye. Yo fè konplo pou yo jete w. Bondye kanpe, li di sa p ap rive. O non de Jezi, ou poko ap mouri. Yo met pwazon nan manje w, men Bondye retire li. O non de Jezi, pitit ou a ap viv. Lougawou mèt vole, men zanj Bondye yo pi solid. Pandan w ap viv toujou, lafwa w dwe kenbe. Bondye bay li pran, ke non li glorifye. Te vini lè pou mwen mouri, men Bondye di non. Mr. J, Mr. J, J, J. 1000 moun te mèt kanpe sou bò goch mwen, 10 000 moun te mèt kanpe sou bò dwat mwen. Senyè a goumen pou mwen. Mwen jis poze san mwen, mwen kè kalm. Mwen kè kalm, nenpòt jan lavi a dewoule, mwen kè kalm. Mwen kè kalm, mwen pa bezwen enkyete, mwen kè kalm. Si se premye fwa w ap koute, m ap di w byenveni. Yeah, si w pa konnen non m, je m'appelle Monsieur J.I.T. Mr. J. Men non m pa enpòtan, non. Ou poko fè bri, mwen refize ret bouch be. Bondye di m poze jou pa w la gen pou l rive. M te konn fè sèman, kounya m ap preche sèman. Mwen moun mwen ye. Ok, so guys, mwen rive lakay mwen, sa k fè nou pa t gentan wè m paske kamera mouri nan machin nan lè m t ap tande mizik la. But mwen te vle fè ti vlog sa pou nou, tou piti, tou zwizwit. And antan mwen pase, mwen vini an, mwen pase nan mèl la, m te gen yon package. M montre nou sa. Ki videyo w ap pale la? An? Ki videyo w ap pale? What? Ki videyo w ap pale? The hair video. Ok, si nou vle achte li, nou ka al achte l. Mwen achte li nan Amazon. Paske m te gen yon fè cheve. Li gen, m te gen menm 3 zan depi m genyen li. Fè cheve a just rete, li pa travay ankò, you know, li di fò nou separe. Nou fè yon separasyon. So, mwen al achte sa, ok? Se yon fè cheve li ye. Mwen li yon pakèt review sou li anvan m al achte li. M achte li nan Amazon pou 40 dola. An m montre nou. Oh, bèbè ka soti. Babe. Baby. Wi. Never mind. Li ouvè konsa. Wow, that's nice. Sa bèl anpil wi. Mwen renmen jan yo fè l la. And then men ni, ok. Ban m montre nou sa ki nan bag la. Just yon fè cheve. Paske sa m te gen an pa t travay. And then li pa t travay byen, so mwen achte yon lòt. Ban m montre nou. M achte sa, m achte li pou 40 dola. M wè li gen yon pakèt bèl review sou li. M kwè li itilize deja. M pa kwè li itilize deja, but men ni se sa m te achte. But guys, mwen fini avèk vlog la, ok? Cheve a fè m konnen, m ap fè yon videyo sou sa pou nou. But sa se videyo a guys, mwen swete nou fè yon ti bon jounen avè m, yon bon ti vlog avè m. But m te just vle fè yon ti videyo pou nou jodi a, paske mwa sa nou pa wè jan nou te konn wè a. But sa se videyo a, pa bliye pou abone a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou kòmante bon ti mo ankourajman pou mwen, pou m ka kontinye fè travay la byen guys. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!